Pèmèt mwen kòmanse videyo sa konsa. Menm sistèm ki te monte pou yo te tiye Jovenel le 7 jiyè 2021 an, se menm sistèm sa ki monte pou yo detwi Bedjine. Menm sistèm ou wè ki te monte pou yo detwi, pou yo te tiye Jovenel 7 jiyè 2021 an, enben se menm sistèm sa ki monte pou yo detwi la bande à Bedjine et Kadilak. Videyo sa, m pa fè l pou m vin pale de Bedjine. Alò, Bedjine ap fè pati. Men lè m di nou, se menm sistèm nan k monte pou detwi Bedjine nan, a leksepsyon de se pa menm moun yo. Sa vle di moun ki te monte konplo pou yo tiye Jovenel yo, se pa menm moun sa k monte konplo pou yo detwi Bedjine. Men se menm konplo a ki monte la. Si nou vle konprann, n a konprann. Enben, jodi a la, mwen vin bay repons avèk Guy Wewe. Nan entèvansyon l t ap fè nan radyo li a, nan emisyon Guy Wewe Radyo a avèk Manzè Kapwaz, epi yon lòt mesye. Bon, m tande gen yon bri k ap kouri. E swa Manzè Kapwaz genlè, swa l pral kite oubyen l kite Guy Wewe. E sa pa etone m paske depi yon moun ou gen karaktè, ou p ap ka travay ak Guy Wewe. E m di sa. Alò, ou p ap ka travay ak Guy Wewe nan radyo l la. Petèt li ka gen lòt biznis, e moun ka travay avè l. Men nan radyo kote ou wè Guy Wewe ye a, si yon moun ou gen karaktè, ou p ap janm ka travay avè l. Poukisa? Paske misye li menm, tout anplwaye l yo, li vle pase yo anba pye. Sa vle di, si l rayi yon mizisyen, li rayi yon politisyen oubyen kèlkeswa moun li rayi a, moun k ap travay avè l la oblije rayi l tou. Non, Guy Wewe, sa bagay yo pa fèt konsa. Ou gen dwa pa vle wè Bedjine. Men moun nan li gen yon lòt fason li wè Bedjine. Si l gen talan, li konn chante, li gen vokal, tout bagay sa yo, fò moun nan di l, ou menm, ou gen dwa pa wè Bedjine gen talan. Poukisa? Paske ou gen kòb ou w ap touche nan men lòt moun pou kraze Bedjine, pou voye yo monte. Se yon djòb w ap fè. Pa bliye, ou gen yon bagay nan radyo la ki se PPP. Peye pou pale. Se konsa radyo w la ye. Si yon moun pa peye l p ap ka pale. Si yon moun pa peye w p ap voye l monte. Se yon bagay konsa w genyen. Men sèt kesyon de w ap travay pou lakilti ayisyèn nan, retire bagay sa a. Ou gen yon radyo o pli ofran. Jodi a moun sa parèt li bay 100 dola, ou pale byen de li. Demen se Mazwa parèt li bay 150 dola, premye moun ki te bay 100 dola gentan pa bon ankò, e se moun ki bay 150 dola, e Mazwa ki bay 150 dola a, se li k bon. Enben se konsa bagay la ye. M vin bay Guy Wewe yon repons la, alò mwen menm m p ap twò awogan. M vin klase Guy Wewe paske m toujou di sa, quand le besoin se fait sentir, m ap toujou parèt la pou m di konsa ke, e pou m ba w ti tap sou do men sa, Guy Wewe. E m ap tou fè nou konnen Guy Wewe report paj mesye ki te korije Rutshelle la, lè Rutshelle t ap fè yon pakèt fot, li te fè prèske 10 fot nan 4 minit lan, enben Guy Wewe report paj mesye sa. Nou ka konprann bagay la, yon mesye ki al, li gade de twa entèvyou Rutshelle yo, prèske twa entèvyou kote Rutshelle fè fot fransè, fot gramatikal, se ke tout moun te ka fè, men kòm Rutshelle se yon moun ki te konn ap vann tèt li kòm moun ki pi konn pale nan mizik ayisyèn nan, epi tout jounalis li yo, Ticket Magazine, Carel, Guy Wewe, epi tan dot ankò, toujou ap vann Rutshelle kòm moun ki pi konn pale. Kounye a, fot li fè yo, alò yo pa, li pa fot ki twò twò grav non, li grav men li pa twò twò grav, men, ou kapab wè, pandan l fè fot la, gon mesye ki parèt ki korije l, epi kiyès ki report paj la? Se pa menm Rutshelle ki report paj la, se Guy Wewe ki report paj la. Sa vle di nou gentan konprann gon sistèm ki monte pou voye Rutshelle monte epi desann tout lòt fanm nan mizik ayisyèn nan. Alò, lè m di sa m p ap pale de Bedjine sèlman k ap sibi sa. Se Bedjine k ap sibi l plis. Paske, Bedjine, depi a 22 zan l ap bay pwoblèm ou wè l ap bay la. Lè Bedjine te fèk parèt avèk Akitana Go, pou ki n te marye, se 22, 23 zan l te gen. Jodi a la Bedjine gen 27 an e se 3 janvye ki sot pase la k fè Bedjine 27 an. Sa vle di pou m montre w ke anpil moun p ap janm dakò lè moun nan, Rutshelle se yon moun ki pase anpil mizè nan mizik ayisyèn nan, m pa bezwen bay twòp detay yo, lè moun nan gade l wè l pase tout mizè sa, epi yon jèn timoun petèt li gen 22, 23 zan, epi kounye a la pou l annik parèt l ap emèje konsa, sa p ap fè l plezi. Alò, sa k fè m di sa p ap fè l plezi, paske nou se Ayisyen, men aletranje, yon timoun 17 an ta parèt, oubyen 22 zan ta parèt l ap fè bagay sa, li t ap gentan pran anpil Grammy, li t ap gentan pran yon pakèt gwo twofe, se bat bravo yo t ap bat pou li, anpil atik. Men nou konnen ann Ayiti, bagay la pa konsa, depi moun nan te pase mizè, fòk moun k ap vin dèyè l la pase mizè tou. Li pa oblije konsa. E se yon bagay, se bagay sa ki fè gen anpil moun ki pa aksepte Bedjine. Paske Bedjine pa pase nan Digicel Stars, li pa pase nan yon pakèt konkou, li pa pase 10 dat, kòmsi li pa bay moun drive l. Èske ou konprann? Li pa bay moun prive, li pa bay jounalis tout bagay, li pa bay kòb, li pa tout bagay, pa gen vagabon prive pou rive kote li a. Moun yo oblije aksepte Bedjine jan li a. Paske yo fè tout sa yo kapab pou yo detwi l, yo pa kapab. Nan tèt pa yo, Bedjine, e ou konn sa k bèl la, Bedjine pa pot bòl ble ba yo, Bedjine pa ba yo kouche l, Bedjine pa nan fè sèt kesyon de ti bourik, swadizan l ap pase dwòg pou politisyen, pou l rive kote li a. Sa vle di gon pakèt mizè lòt moun yo pase, Bedjine pa pase l. Poukisa Bedjine pa pase mizè sa yo? Se paske Bedjine gen talan. Wi, se sa wi. Se talan l. Kòmsi Bedjine fè aksepte l ak talan l. Li pa pote, li pa fè anyen mal. E Bedjine pa janm nan okenn skandal. Konbyen skandal ou tande Bedjine ye? Ditou. Li pa janm nan okenn skandal. Okontrè se kreye y ap eseye kreye skandal paske n sonje e kòb ti granmoun nan te bay e Natacha pou l te bay Youri pou te monte dosye sa. Brèf. Enben, repons mwen vin bay Guy Wewe jodi a la, se paske Guy Wewe nan entèvansyon l nan radyo a, nan entèvansyon l nan radyo la, jan m di nou an, e yon moun ki gen karaktè, p ap janm ka travay avèk Guy Wewe. Paske bri ap kouri manzè kapwaz, swa l kite oubyen l pral kite m poko konfime l, avèk lòt mesye a. Paske Guy Wewe mete yon dinasti sou cho l la, kòmsi tout sa w wè l di fò w aksepte l. Sa vle di si l rayi Bedjine, li rayi Darline Desca, li rayi Fatima, li rayi entèl fò moun nan rayi l tou non. Moun nan se travay l ap travay avè w, li gen dwa pou l gen pwòp opinyon l. Dayè si l pa t gen konesans, ou pa t ap aksepte l nan radyo a. Enben si moun nan gen konesans se paske l ka travay, kounye a la ou pa ka ap oryante opinyon yon moun. Ditou sa pa ka fèt. Ou pa ka ap oryante opinyon moun pou w ap di moun nan sa w, e moun ou kont lan, fò l kont li tou. Non! Sa pa fèt, moun nan granmoun. Li vin fè yon djòb avè w, l ap respekte liy radyo la. Li gen konnen li pa gen dwa joure, li pa gen dwa di betiz, li pa gen dwa akize yon moun mal. E vwala, se sa, moun nan fè djòb li. Men si w parèt la, w ap di yon seri de bagay mal de Bedjine, moun nan di w non. E wi, Bedjine gen tèl defo sa vre, men ki kote Bedjine ye tèl bagay. E n ap wè gen yon dam ki te fè yon entèvansyon nan emisyon kote l ap di konsa, se toujou yon pwoblèm pou manzè Kapwaz pale de Bedjine. Kòmsi fi a anplwaye yon filozofi, men li gentan montre ke Guy Wewe li vle akapare mesye dam k ap travay avè l yo, moun li vle a, se de li pou yo pale sèlman, yo pa gen dwa pale de Bedjine. Se sa dam nan vle di wi. Alò m pa lage band sonò la, se paske m konnen yo ka mete restriksyon sou paj la. Paske yo tante fè sa plizyè fwa, paj Facebook mwen, plizyè moun dèyè report li, paj YouTube, tout bagay sa yo, men m ap toujou di nou sa, se kòve n ap fè, nou p ap kapab. Paske jan nou konn teknoloji a tou, mwen menm mwen konnen l tou, e mwen menm m pa joure, m pa di bagay mal sou paj la, paske pou nou report paj mwen, fòk nou gon prèv, fò n di kisa m fè mal, nou pa ka di sa m fè mal la, sa vle di nou p ap janm ka, sa vle di moun k ap pran pòz report paj YouTube mwen, report paj Facebook mwen, pa pèdi tan nou. Nou wè gon pakèt, sitou fanatik ti granmoun nan, nou wè plizyè fwa nou report, nou wè paj la toujou la. Sa vle di nou wè, e s on egzèsis k ap vrèman, vrèman difisil pou m pa di l enposib pou nou. E si nou ap report paj mwen, se paske nou twouve ke m ap bay verite. Paske si m ta, sa m t ap di yo pa sa, nou pa t bezwen report li. Se paske nou pa vle mwen kontinye bay mesaj la ki fè nou pa vle paj la egziste. E m ap di nou yon bagay, report yon paj. Nou konn konbyen paj Mazora gen? Nou konn konbyen paj mwen menm mwen genyen ki pa sou non m? Nou wè yon paj ekri Mazora Ayiti epi kounye a la nou tonbe ap report li. Nou konn konbyen paj la k ap pale la, nou pa konn se mwen ki dèyè l. Se sa nou pa konprann ak teknoloji a. Jodi a la n ap report paj, paj la ap desann, n ap wè gon lòt k ap monte rapid. Paske Facebook ba w posiblite pou gen nenpòt 50, 100 paj. Sa vle di kòve k ap fèt. Nou pè lè nou parèt anba paj YouTube mwen, nou fè vye kòmantè, m pa bloke nou. M just siprime l. Nou ka wè sa. Tout vye kòmantè nan nik m pa paske n ap pran 3, 4 minit pou n fè yon kòmantè, mwen menm m ap pran 2 segond pou m annik siprime. M annik klike pap epi m tchap tchap. Baton, m siprime. Brèf, ann ale. Repons mwen vin bay Guy Wewe la, se paske nan entèvansyon l nan radyo a, li kanpe l di konsa, notoryete pa gen anyen pou wè avèk talan. Sa se youn nan bagay li di nan entèvansyon l lan. Apre sa, li di konsa, Bedjine dwe kontinye travay sou notoryete l pou lè l pa gen mizik. Sa fè 2. Gon kote tou Guy Wewe kanpe l di konsa, lè w notwa, ou pa bezwen pretèks pou aksepte pou y aksepte w. Yo aksepte w sou akonplisman. M renmen pawòl yo anpil. Lè w notwa, ou pa bezwen pretèks pou y aksepte w. Yo aksepte w sou akonplisman w. Sa se pawòl Guy Wewe toujou. Apre sa, e se sa, se 3 bagay sa yo. E mentnan Guy Wewe, m pral fè yon entèvansyon pou ou la paske e m pral chache definisyon notoryete pou ou dabò. Pran san nou pou n konprann sa k pral fèt la. Ban m mete kòd telefòn nan, oke. Epi m pral chache definisyon notoryete pou Guy Wewe. M pral dèyè l sou Google paske pou mo tout moun ka pa panse tèl bagay sa, ok, notoryete, N O T O R I aksan egi T E. Ok. Guy Wewe, notoryete vle di konsa, la notoriété désigne le fait d'être connu d'un grand nombre de personnes. M vle w konprann byen, paske ou gen dwa pa twò konprann franse Guy Wewe. Notoryete vle di sa, e definisyon Google. Notoryete vle di, la notoriété désigne le fait d'être connu d'un grand nombre de personnes. Sa vle di, notoryete se yon moun ki koni pa yon pakèt moun. Sa fè 1. Soit de manière générale, notoriété publique. Voilà. Soit de manière avantageuse, réputation, renommée. Le terme est utilisé dans divers contextes, en marketing, pour mesurer la visibilité d'une marque, dans le domaine juridique pour un acte. Nou prale pi lwen pou n gade definisyon notoryete nan diksyonè. E m ap ba w plizyè ti bagay, wi. Notoryete, definisyon senp e fasil nan diksyonè. Ok. Nou prale toujou, ok. Notoriété est un terme signifiant célébrité, réputation, renommée. Exemple, grâce à un seul tube dans le monde entier. Voilà, grâce à un seul tube, grâce à un seul tube, ce chanteur a acquis une notoriété incroyable sur toute la planète. Désormais, il est vraiment connu dans le monde entier. Ban m reprann pou ou. Notoriété est un terme signifiant célébrité, réputation, renommée. Exemple, grâce à un seul tube, ce chanteur a acquis une notoriété incroyable sur toute la planète. Désormais, il est vraiment connu dans le monde entier. Men definisyon notoryete Guy Wewe. Definisyon Guy Wewe, on moun ka fè on grenn bagay. On grenn mizik sèlman ka fè on moun gen on notoryete. Voir. M ap vin avè w, wi. Sa vle di, definisyon di w sa. On grenn mizik ka fè on moun gen notoryete. E pou w di konsa, talan pa gen anyen pou wè avèk notoryete. Sa vle di ou gen pwoblèm a tèt ou. Yo montre w la, on grenn mizik ka fè on moun gen notoryete. Mizikal, byen si. E pou kanpe w di konsa, notoryete pa gen anyen pou wè ak talan. Moun ki fè mizik la, ki sa k fè l gen mizik la? E talan, wi. Paske talan pa rezime sèlman, talan pa rezime sèlman avèk konn ekri mizik, konn chante tou rezime avèk talan, konn fè melodi rezime a talan. Kòm ou di konsa, notoryete pa gen anyen pou wè a talan. M ap ba w on lis mizik Bedjine fè ki fè it. Mizik it yo wi. Li genyen Fo Pwomès, sa fè 1. Genyen Pouki n te marye, sa fè 2. Gen tou, nimewo 3 se Vatan Bebe, ki se it, sa fè 3. Kita Nago ki se on mizik it, sa fè 4. Epi Engra ki se on mizik it, sa fè 5. Pwomèt Mwen ki se on mizik it, sa fè 6. Koupe m sa ki se on mizik it, sa fè 7. 8 Tout va bien ki se on it. Nevyèm Manvi Bo ki se on it. Dizyèm mizik it Bedjine fè ki se Manvi Bo. Dizyèm nan se Move Chofè. Onzyèm mizik it Bedjine fè ki rele M ap ret ak tèt mwen. Douzyèm mizik it Bedjine fè, li rele Konsekans. Trèzyèm nan se It's Too Late. Katòzyèm nan, li fè l avèk Richard Cavé ki se Koupab. Epi kenzyèm nan ki se Separasyon featuring Shabba. Sa vle di Bedjine de 2020 a 2025, li fè 15 mizik it, 2 featuring, 13 pou kont li. Kòm ou di notoryete pa gen anyen pou wè ak talan, e Google, Larousse, demanti w Guy Wewe, li fè w konnen notoryete se yon moun ki gen yon renome, ki gen yon repitasyon, li ka yon atis, li ka yon politisyen, li ka yon tout bagay. E m pral di w yon bagay, kèlkeswa sa moun nan ap fè a, li gen notoryete ladan l. Kit li byen, kit li mal, si w pa t konnen. Wè. M gen dwa ap vòlè, m se yon vòlè notwa. Se la ou pa konprann nan wi. Mazora se yon komedyen. Mwen gen yon notoryete nan komedi an Ayiti. Paske m gen yon kantite moun mwen trennen dèyè m. M gen yon kantite moun k ap gade m, k ap konsome sa m ap fè yo. Ou menm Guy Wewe, ou gen yon notoryete dèyè mikwo a nan emisyon an. Sa vle di, al anrichi vokabilè w avan w dyare nan yon mikwo, Guy Wewe. pou pa jwe am ou yo. Pa janm pèmèt ou pou di konsa notoryete pa gen anyen pou wè ak talan. Pran yon ti tan, paske dat ou Etazini, menm 2 mo anglè ou pa konn pale. Mwen menm ki Etazini la, depi yon sèten tan, ki pa menm gen 3 mwa, m ka pale anglè pase w. Alò m pa di sa pou m desann ou, men se pou m montre w ou pa konn sa w ap fè a, djòl la chofe. Sa vle di Guy Wewe fò w respekte moun. Si w rayi Bedjine ou pa oblije ap desann li nan nivo sa a. Just fè djòb ou. Pran telefòn, pran telefòn ou oubyen pran kamera w yo, annik di se Rutshelle ki pi bon tout bagay. Paske se yon djòb konsa w ap fè. Paske djòb ou a, se kraze Bedjine nan tout entegralite l pou voye Rutshelle monte. Paske m ap gade pou m wè gon egzanp ki t ap pran lè yo t ap di Rutshelle gen notoryete tout bagay sa yo. Notoryete, fò w pwodui. Notoryete vle di lè w akonpli on bagay nan on domèn kèlkonk. Li ka politik, li ka kiltirèl, li ka nenpòt bagay la. Kounye a w ap di konsa notoryete pa gen anyen pou wè a talan. Non Guy Wewe, ou fè fot. Ou kaka a dyòl ou. Notoryete gen pou wè avèk talan. Wi. Lè w gen talan.